M ap salye tout fanatik Super Wa Loto ki toujou kanpe tòf avèk chanèl sa. Nou genyen maten an la ki se 027 81 08 ke yo bay New York. Nou gen 480 11 01 Florida. Kisa n ap fè? Nou pral ba w 4 grenn boul ki trè trè pwisan ke w pral jwe byen rapid pou nou zanmi m. W al fè kòb zanmi m. 4 grenn boul sèlman zanmi m. Trè pwisan pou tiraj la aswè a la. Jan nou wè l la, nou wè kòman ke m t ap pale de boul sa yè, lè m t ap montre n kòman pou n fè analiz, kòman ke nou kapab genyen nan bòlèt chak jou, zanmi m. N ap wè li la klè. Nou gen la, n ap swiv. Yè yo ban n 26 ki fè twazyèm lo. Yo te gentan ban n 80 ki te fè premye lo. Maten an la, malgre yè maten yo bay 80 twazyèm lo, yo tounen n 80 ankò ki fè premye lo maten an la, dèyè 26 sa ki fè twazyèm lo e yo te gentan bay 83 zanmi m. Pou n avanse. Maten an la, aswè a la, m pral voye n al kraze bank, m pral voye n al fè kòb 100% zanmi m. Nou gen premye grenn boul nou la, ki se 24 zanmi m. 24. Trè pwisan. E nou gen dezyèm grenn boul nou la, ki se 78 zanmi m. Trè, trè, trè pwisan. 24, 78. Trè pwisan zanmi m. E nou gen 07. 07. Ke nou pa ka pa jwe a 07 zanmi m. Paske n ap swiv yè. Kòman ke m marye 81 pa 70. Yo pa bay li yè swa. Yo bay li maten an ansanm avèk 08 zanmi m. Kidonk 07 toujou gen anpil pwobabilite sou li. Sa di 07 ta sipoze fè koze aswè a la zanmi m. E nou gen grenn boul sa ki se 35 zanmi m. 35. Grenn boul ki trè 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 pwisan zanmi m. Plis kore boul sa New York zanmi m. Plis jwe boul sa New York ki se 35 zanmi m. Trè trè pwisan zanmi m. Plis jwe grenn boul sa pou nou New York. Trè trè pwisan zanmi m. E m ap ba nou yon lòt grenn boul ki trè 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 cho zanmi m, ki se 65, ki sipoze fè koze aswè a. 65 ta sipoze fè koze zanmi m. M ap pase la, m ap ba nou yon ti maryaj. Pase bòlèt la, se nan maryaj kòb la ye zanmi m. Lè w jwe bòlèt ou pa fè maryaj zanmi m, li pa bon pou ou, li pa gen avantaj zanmi m. Paske plis avantaj la, se nan maryaj ke li ye. N ap pran premye grenn boul sa zanmi m, ki se 65. N ap marye 65. N ap marye 65 pa 35 zanmi m. 65 pa 35. N ap marye 65 pa 35. N ap pran dezyèm grenn boul sa zanmi m, ki se 65, menm 65 sa ankò zanmi m. N ap marye 65 pa 96. 96 se yon boul ki gen anpil pwobabilite. N ap gade yè maten, yo ban nou 44 ki fè premye lo Florida. Yè swa ankò yo tounen ban nou 44 ki fè dezyèm lo ankò. E maten an la yo vin ban nou 11 ki fè dezyèm lo ankò pou Florida. Sa vle di 65 pa 96, se yon trè bèl maryaj zanmi m. Trè bèl maryaj, 65 pa 96. E de maryaj ki pi cho pou sware a la zanmi m, ki se 65 pa 35, 65 pa 96. Sa se de maryaj nou gen ki pi cho pou sware a zanmi m. E n ap fè yon maryaj avèk grenn boul sa tou ki se 78 zanmi m. N ap marye 78. N ap marye 78 pa 32 zanmi m. M pran l pa 23 zanmi m. 78 pa 23. Se 23 se yon boul ki gen anpil pwobabilite zanmi m. Se yon boul ki gen anpil reta sou li, ki ta sipoze fè koze zanmi m. Se pou rezon sa nou marye 78 pa 23 zanmi m. Se pou rezon sa nou marye 78 pa 23 zanmi m. Nòmalman nou gon grenn boul nou ta sipoze jwe avèk li wi. Men n ap kite grenn boul sa. Ki se 02. Men nou p ap jwe ansanm avèk 02. Nou p ap jwe avèk 02 zanmi m. Nou kite grenn boul sa. Men se yon grenn boul ki ta sipoze fè anpil koze. Paske n ap gade maten an la, yo ban nou 27. Pa bliye 27 rale 02 zanmi m. Yè swa yo te ban nou 26. 26 rale 02. Sa vle di 02 se yon bèl grenn konbinezon. Men nou p ap jwe avè l zanmi m. N ap kite 26 02 a, nou p ap jwe avèk li. Men se yon grenn boul ki gen anpil pwobabilite sou li zanmi m. Yon boul ki gen anpil anpil pwobabilite. E n ap gade jan tiraj sa a fèt la tou. Sa k fè m pa jwe avèk 73, se paske 73 te gentan fè lo, m pa renmen jwe avèk retounèl zanmi m. Lè w jwenn 80 pa 01, nòmalman l ta sipoze ba w 73 klè. Men m pa renmen jwe avèk retounèl, se pou rezon sa k fè m pa jwe avèk 73 zanmi m. Lè w gen 2 grenn boul sa yo kole ansanm, li sipoze ba w 73. Men m p ap jwe avèk 73, pou ki rezon? Paske 73 te gentan fè lo deja, m p ap jwe a retounèl zanmi m. M pa renmen jwe avèk retounèl. Nou gon dènye grenn maryaj n ap ba nou la, ki se 24. Se yon boul ki trè trè cho zanmi m. Pa bliye jodi a 12, 24 ta sipoze fè koze zanmi m. Jodi an 12, nou ta sipoze jwenn 24. Si yo p ap fè dat di jou jodi an la, pou yo ba w 12 oubyen 21, ou mèt kwè m zanmi m y ap ba w 24 kanmenm. N ap marye 24 pa 97 zanmi m. 24 pa 97. Se te zanmi pa nou an, Sipè Wa Loto. Team ki pi move nan moman an. Team ki toujou ap fè koze chak jou zanmi m. Ki toujou ap ba w bèl enfòmasyon pou fè kòb chak jou nan bòlèt la zanmi m. Ki se Team Sipè Wa Loto. Abòne avèk chanèl la, pataje videyo zanmi m, kite yon like, kite yon kòmantè, fè nou santi ke travay n ap fè a rive sou ou zanmi m. Babay, a la pwochèn.